yo, mwen gade. Mwen salye tout popilasyon kapwaz la nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Mwen salye dyaspora, mwen salye etranje yo. Mwen salye Ayiti antyèman. Mwen salye tout moun k ap bat pou yo jwenn e wè glwa Bondye nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Nan lè sa a, m pa konnen ki lè l ye, li ka prèske midi jodi a ki se m kwè 14 oubyen 15 jiyè 2021. Mwen jis ap fè yon ti pale, bon, gon zanmi ki kontre m la. Se frè Samuel. Frè Samuel nan zòn, frè Samuel Laguerre nan zòn Vodrèy. Bon, bèl atay. Li vrèman, li, bon mwen m pa t, m nèk ap desann machin nan, li di m yo sa se sè Laura. E li chwazi pou l fè m fè yon ti pale. M pral genyen pou m monte sou medya a, pou m gen yon dènye mesaj ki trè enpò. E pa dènye non, men li spesyal pou Ayiti, ke m pral pote e sou medya e ke Bondye ap planifye jou an pou ke mwen kapab pote l, men m poko. Alò li vle fè m fè yon ti pale a pèp la e l ap voye l e m ap di nou yon ti bagay ki trè enpòtan. E premye bagay m ap di, mwen salye Sentespri, mwen salye gran achitèk de linivè lan, mwen salye Jezi de Nazarèt ki te avèk mwen, ki pa kite m wont, e jan m te di an, m te pran lavi m sèvi m temwen, m te jire sou lavi m, m te di ke si otorite leta a li pa mouri, mwen prè pou mwen mouri nan plas li, paske Bondye pa konn bay manti, paske m ap sèvi l an espri an verite, e sou yon mwa, e 7 jen, 7 jiyè, li pa kite m wont, dènye mesaj ke m pote a, li pa kite m wont, e li aji, mwen beni non l pou sa, m loure non l. Jis avan ke m al gen pou m monte sou medya, kote m pral gen pou mwen di kiyès se fanm ki pral gen pou dirije peyi an, paske mwa dènyè la nan jen an, mwen pa te di kiyès, paske Bondye pa t ko ban m lòd pou m di kiyès, men kounye a Bondye pral ban m lòd pou m di kiyès, epi mwen pral gen pou mwen di kijan peyi an pral dirije, e kijan tout bagay pral chanje, sa ki gen pou soti, kisa k ap soti e kisa k ap rete, e kijan refòm nan pral fèt, e kouman Ayiti, nouvèl Ayiti an pral ye. Epi answit, m ap gen pou m devwale ki tout fo pwofèt yo ak fo Kris yo, e moun, fo pwofèt vle di moun k ap di Bondye voye yo, e ke Bondye pa janm voye yo vrèman, y ap pran non Bondye pou granmèsi, y ap blasfeme non Bondye. Senyè a di m pou m devwale non tout fo, alò m p ap ka devwale tout nèt, men gwo yo, gwo yo, gwo chabrak yo, gran toryan yo, m pral devwale non yo ki te pran non Bondye an ven, epi m pral devwale non fo Kris yo. Fo Kris se tout moun ki pran plas Jezi Kris. A di k ap di yo, m pral wa, m pral gran prèt wayal, se mwen k pral prezidan. Ebyen, tout moun sa yo, Bondye, e sa ki di, e se tankou rèn yo ye, majeste, oubyen k ap pale nan non Bondye, epi manti, e Bondye di m pou m denonse yo kòm fo Kris, paske Bib la nan Matye 24 di, lè Jezi Kris pral vini, pral gen anpil fo pwofèt k ap vini, y ap twonpe anpil moun avèk anpil fo Kris, e m ap gen pou m denonse yo. Egzanp, jodi a m ap pwofite di youn, gen yon madanm ki di Bondye te voye l pote mesaj bay plizyè moun e Jovenel Moïse, li t ale e yo plizyè kote yo pa t resevwa l. M ap di w sa, yon pwofèt mon ami, lòske ou se pwofèt de Dye tout bon vre, Dye di w ale se ale e pandan w prale an, se li k ap ba w fèvè si pou parèt pou moun wè w, si l pa ba w parèt, ou pa parèt. Men depi l pral fè l ap aji, l ap fè kanmenm ke tout moun wè ke se li k voye w paske Eli t ale kote Akab, lè Eli t ap plede al kot kapab, lè Akab, lè l ta pral nan batay lan ak Jozafa, ebyen, li te voye rele Jozafa, te mande l si pa gen okenn pwofèt ann Izrayèl. Eli te di, genyen. Li genyen, li rele tout pwofèt li yo, pwofèt Baal li yo. Yo tout te di li mèt al nan batay la, l ap genyen. Men Jozafa ki se yon òm de Dye, wa Bondye, li te di, gade si pa gen yon lòt pwofèt Bondye. Li di gen youn, men li toujou ap di bagay mal de mwen. Jozafa di, pa di sa, rele l. E lè yo te rele Eli, Eli, pwofèt Eli, pwofèt Eli te fè Akab konnen li pa dwe al nan batay lan, kite sòlda yo li wè k lage alabouchi tankou ti kabrit nan savann. Pa voye yo al nan lagè a. Enben Akab pa t tande. Akab te di Jozafa, m pa di w nonm sa a pa janm di anyen ki bon de mwen. Enben Akab t al nan batay la. Epi li menm te fè youn nan pwofèt li yo te menm bay Eli yon souflèt. Epi Eli te di Akab konsa, Eli te di Akab konsa, si m pa pwofèt vre, Jodi a w prale nan batay la ou pap tounen. E si w tounen, konsa tout moun va wè ke m pa m pwofèt. Non. Yon pwofèt se pa lè yon bagay fin fèt ou parèt. Se avan menm ke l fèt, lè w se yon vrè pwofèt de Dye, ou di l. Bondye di w di l, ou al di l, epi e pa ou k ap fè non, se Bondye k ap fè, Bondye aji. Alò, moun nan ki di konsa pral gen 3 jou fènwa a, se pa vre. Mwen voye di konsa, pa gen ankenn 3 jou, mwen e pa voye m ap pale. Mwen menm, nan non Jezi ki vivan nan syèl m ap sèvi an, pa gen ankenn 3 jou fènwa ki pral gen ann Ayiti. Yon jou fènwa predi pou ke gen ann Ayiti, paske nou se desandan Izrayèl, se lòske 5 malè ke m ap anonse an va fèt, ki se van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon. Li ekri nan Ezayi 29, vèsè 5 a 8. Enben, pwofèt Amòs di, e li bay tranbleman e dlo, li di lè sa a, jou sa a, yon gwo fènwa pral blayi sou tout tè lan, e konsa tè a ap tranble, l ap monte, l ap gonfle tankou larivyè Nil nan peyi Lejip. Sa ekri nan Amòs 8, vèsè 7 a 14. Se va jou retou Jezi a menm, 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 ki ekri nan Lik 17, vèsè 26 a 37. Bagay sa yo poko ap rive. Bagay sa yo gen pou rive jis apre nouvèl Ayiti sa a, lòske Bondye fin rasanble tout pitit li yo, epi lè sa a, Ayiti pral inonde nèt, pou e tout mechan yo prale, se sèlman ti rès pèp Bondye an k ap rete pou wayòm Bondye an kapab kanpe. Men pou kounye a, pa gen ankenn 3 jou fènwa k ap vini, sèlman Bondye ap mete Ayiti tèt anba, ap gen anpil san k ap koule, m te di sa nan Ezekyèl 21, e depi vèsè 1 a 27, Ap gen anpil san k ap koule, ap gen anpil lòt chèf k ap tonbe, ap gen anpil nan pèp la k ap mouri. Men afè 3 jou fènwa, p ap gen sa ditou, ditou. Si nou kwè, nou mèt swiv pou nou wè. Nou mèt swiv pou nou wè nan fen mwa la si ap gen 3 jou fènwa. P ap gen sa. Sèlman, piske gwo chabrak yo, gran toryan yo, gwo zotobre yo p ap dakò ke Kris retounen espirityèlman pou l vin pran pouvwa l nan men Satan, Alò Jezi Kris ap met peyi Ayiti tèt anba aprè lamò lan la paske li te fèm mwen te fè yon revelasyon e 19 20 jen 2019 yon moun te di m konsa lè manifestasyon on mwa lè lòk la nan peyi Dayiti on mwa epi gen yon moun ki te di m konsa ke nan dòmi Jovenel ap demisyone Mwen te di l non, Prezidan Jovenel pap demisyone, se mouri l ap mouri sou pouvwa a, epi yon moun ap ranplase l. Mwen te di mwen menm m ap rankontre l kanmenm. E, ebyen, 14 desanm 2019, mwen te rankontre l fas pou fas nan lanmò madanm, manman madanm ni. E men 7 jiyè la li sot mouri, rete sèlman pou moun nan ranplase l. Mwen pral gen pou m bay non moun ke Bondye pral mete nan tèt peyi an pou libere Ayiti ak Jezi an. Epi m pral di kijan peyi an fèt. Men 3 jou fè nwa. E la sè Rose, mwen vrèman regrèt sa pou ou tande pitit mwen. Mwen vrèman regrèt sa pou ou. Si Jezi te rele w, ou pa t janm ale, se kou w tan wè Bondye ki voye yon moun ki vrèman ap sakrifye l pou Bondye, e Bondye pa kite l wont li parèt, e kounye a w ap vin parèt, mwen regrèt sa pou ou li twò ta. Gen anpil lòt nan pwofèt yo ke m pral site non ki vin devni fo pwofèt, se te moun Bondye yo te ye, se te Bondye ki te voye yo vre. Men lajan, richès di mond, ri sousi, sousi di syèk fè yo pèdi gras Bondye. Alò ou menm ou sanble se youn ladan yo. Paske ou pa ka pral di e 3 jou fè nwa. Se menm jan an 2012 yo te di ta pral gen 3 jou fè nwa, pandan m t ap mache a pye ap sot Obòy, antre Ansafolè, pandan m ap dòmi kay yon moun, moun nan di yo di pral gen fè nwa aswè a, m di non gade bwè p ap gen ankenn fè nwa. Ebyen 2012 pase, swa pa gen ankenn 3 jou fè nwa. Men menm jan 2021 an la tou, pa gen ankenn 3 jou fè nwa k ap gen. Tande, pa gen ankenn 3 jou fè nwa, sèlman Jezi ap vire Ayiti tèt anba, paske nan 2, nan 6 dènye mwa yo la, Senyè a ap fè tout sa l fè pou ke li ka mete moun li an. Alò, depi prezidan an mouri an, se pou la premyè fwa m fon parèt, m bon, Bondye pa t ko kite m parèt, menm telefòn mwen, menm sim mwen l fè bloke, li pa kite m te mache a telefòn, li fè sim mwen bloke pou moun pa t jwenn mwen, se yè li resi monte sim nan pou mwen, e se kounye a m fon ti parèt. Si n ap gade m, nou ap wè m pa parèt bèl, paske mwen tou swe, se pase m t ap pase, li vle pran m, mwen pa gen pwoblèm. Se pou premye fwa m ap fon ti voye, m fon ti ap pale. Men mwen di toutalè, anpil moun ap tann ki moun ki pral fanm nan ke Bondye pral mete a. Mwen pral gen pou m al monte sou medya pou m al deklare kiyès fanm ki pral gen pou kanpe nan peyi, nan tèt peyi an pou Ayiti libere ak Jezi an. E fi a ki di pral gen 3 jou fè nwa a, anpil moun kwè nan sa ou di a. Anpil moun kwè nan sa w di an, mwen di non, p ap gen 3 jou fè nwa. Mwen se reprezantant de Jezi Kris, gras Bondye fè m. Mwen se reprezantant de Jezi Kris. Pa gen anyen mèt la kache pitit li. Pa gen anyen l kache pitit li. E tout sa l ap fè, se sa k ekri nan Bib lan. Y ap fè nan lè pou yo fèt, y ap fèt nan tan pou yo fèt. Alò, fènwa gen pou blayi sou Ayiti. Se jis aprè yon bon, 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 bon nonb dane, lòske Ayiti poze, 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 tout moun vin konnen Jezi ap sèvi Bondye, tout moun ki pou sèvi Bondye, epi Bondye fè triyaj li a, se lè sa a, dènye, lafen an va vini. Sa vle di rete yon sèl pwofesi nan Matye 24 la ki pou akonpli, se pwofesi fòk bòn nouvèl wayòm kote Bondye, fòk bòn nouvèl peyi kote Bondye wa anonse dan lemond antye pou sèvi temwanyaj a toutes les nations. Se sèl pwofesi sa gen, pwofesi pou anonse wayòm nan. Men gouvènman sa k pral vini an, se pou anonse wayòm Bondye an ki gen pou vini, se sèl li k rete. Pandan gouvènman sa ap kanpe, tout dyab pral fini nèt nan peyi Dayiti paske moun Bondye pral rele an, se li Bondye pral itilize pou retire tout dyab nan peyi Dayiti avan menm ke Bondye fè la destriksyon de l'île d'Haïti. Alò map di nou sa, swiv pou nou wè, pap gen 3 jou fènwa. Ok, merci et merci mon ami Samuel, et ke Bondye va fè w gras. M swete ke plizyè moun kapab wè sa ke mwen tap di an. E m pa pale twòp twòp paske mwen menm toutalè map, on jou konsa, pa twò lontan, map gen pou mwen pa monte sou medya, Bondye pral fè sa. Merci, ke Bondye beni w frè anm e ke Bondye beni tout moun ki tap tande. Byen ok, mèsi sè Laura.